Alo, alo, m espere n ap kenbe, nou rete pozitif. Byenvini sou chèn Mika BBF. Jodi a se mèkredi 17 avril 2024. Si w branche chèn Mika BBF, si w se yon manm nan fanmi an, tout bon, tout bon. Si w konekte, oh my God. Yeah, epi vwala, vwala, men yonn nan sous dekourajman m yo sou chèn Mika BBF. Brèf, ban m retounen. M t ap di, si w konekte, w ap konnen se chak semèn mwen poste yon. Donk, mwen chanje sous denèji, brèf, m chanje backup. M konekte limyè a nan lòt backup. Yes, si w konekte avèk chèn Mika BBF, w ap konnen se chak semèn mwen poste yon videyo. E si w atantif a koneksyon sa a, lol. Ouh, ouh, ban m kalme m. Si w atantif tou, w ap konnen semèn pase a mwen pa t poste. Yes, jisteman, mwen te nan yon sòt de dekourajman, ok, pa rapò avèk non sèlman sitiyasyon peyi, men tou pa rapò avèk tout anbich osinon difikilte nan lavi pèsonèl mwen, epi espesyalman difikilte pou m tounen vi fè, wi, fè, vi anrejistre epi poste videyo sou chèn Mika BBF. Premye bagay la espesifikman, Yes, m pral pale de 3 eleman de dekourajman espesifik, men m panse m p ap bay vag. So, Real ap jwe, match la genlè fini e sanble Real chanpyon. Donk, je ne sais pas, paske mwen m pa branche foutbòl, epi pa gen kouran pou m gade match la lakay mwen, brèf, men m kwè televizè m genyen an, m panse l gate kounye a tèlman l pa janm sèvi. Brèf, lè ti frè m nan vini, m ap mande l kisa bagay la ye. Annatandan, genlè m ap pran yon ti poz, oswa m ap retounen oubyen m ap kontinye. Waw, l'euphorie de ça. Bon, m deside pa pran poz. Ekri, gade sa k ekri la ki fè m deside pa pran poz la. Yes, premye bagay la se pa rapò avèk sa mwen menm mwen te vle fè avèk Chez Mika BBF egzakteman. E, bon, m kòmanse nan kòmansman. Chez Mika BBF kòmanse nan yon kontèks konsa jisteman. Yon kontèks kote peyi difisil, pa gen aktivite. Lè sa mwen kwè mwen te nan premyè ane nan fakilte. Fakilte dwa, kounye a, se te an septanm 2019, bon, peyi lòk. J'ai besoin de faire autre chose. Nan epòk la, m t ap fit, etsetera. M t ap fè lekti, m te aktif sou Annouli anpil, ki se yon club de lecture virtuel, m ka di m manb li. Epi, m te anvi fè lòt bagay. E deja, m te enterese depi avan pou m pi prezan sou entènèt la. Alepòk, m pa t menm konnen si te gen yon bagay ki te rele kreyatè, kreyatris de kontni, ou konprann, etsetera. M te jis ap pataje lide m. E jisteman, ribrik la, li te rele Partage, Sharing Corner. E si nou ale sou paj Instagram nan, ansyen, ansyen piblikasyon yo, sou Chez Mika BBF, n ap wè tip de kontni sa yo m te konn fè, etsetera. Epi, nan pase tan sou rezo yo, nan pase tan, mwen vin dekouvri m ka fè videyo mete sou YouTube, jis pa rapò avèk kont Gmail mwen, yon ekip bagay. Kounya la, m te di, ok, m ap fè videyo. E se konsa, nan swiv moun sou YouTube, m te tonbe sou 2 paj ayisyen, m te byen renmen 2 chèn, 2 chanèl ayisyen, se Drôle de Steph avèk Kiralis. M voye shout out pou moun sa yo, menm si m pa si ke y ap gade videyo m nan. M te renmen kontni yo, m te abone, epi m te swiv yo jis kounya m ap swiv yo. M te tonbe sou chèn yon kreyatris tou, yon youtubez fransèz. It's Crazy Sally, konsa l te rele, e jis kounya m kontan, epi fyè tou, paske m te dekouvri Sally by myself, ok, pou kont mwen. Epi yes, m te swiv moun sa yo, m te di, m ap kòmanse avèk mwayen mwen genyen. Ban m resantre sa m ap di a, premye sous de demotivasyon mwen panse mwen genyen pa rapò a Chez Mika BBF, se sa m te swete pou li. M te swete a un moment de la durée pou Chez Mika BBF tounen yon bèl platfòm kote m ka fòme epi enfòme sou feminism. Sou feminism epi pale de fanm atis k ap kreye, k ap pwodui. Sitou paske, ok, se sitou paske gen anpil, anpil jèn fanm mwen menm, bon, sans être trop humble, mwen ka di, mwen se yon mwen se yon atis. Paske wi, j'écris à l'époque, je chantais, epi mwen se komedyèn, mwen jwe teyat. Donk, sa vin fè mwen gon lèy sou anpil lòt jenn fanm atis ki pa twò lwen m, menm si m pa rekonèt yo tou, mwen wè sou entènèt la. Epi, mwen di poukisa mwen pa ta pale de fanm atis an jeneral, men sitou jenn fanm atis nan, manke di nan pwomosyon m, nan jenerasyon m yo, epi pa rapò avèk pozisyon politik mwen te vin pran antanke feminis, envizibilizasyon medam yo te entèpele m, se yonn nan bagay ki fè mwen te anvi pale de fanm atis. Ok. Yo envizibilize medam nan tout domèn, sitou domèn syantifik. Men, kòm mwen menm se art ki enterese m, mwen te di se la, se la mwen vle ale, eksetera. Men, m pa konnen non, malerezman, m pa gen ase resous, tout fòm de resous, ok? Resous, pa egzanp, pou m gen de seri de aksè a de enfòmasyon, de achiv, resous pou kreye, pou bay kontni yo de seri de kalite, m pa toujou genyen, e lè m kòmanse genyen, vin gon bagay ki pase nan peyi a ki fè bagay la vin ralenti, epi m di, ok, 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 calme-toi. Epi, nan menm pati sa tou, mwen pa t vle ke se vizaj mwen a chak fwa ki toujou ap vini sou Chemika BBF, m te vle ke platfòm sa li reyini on ekip lòt medam ki ap pale de feminism, ki ka kreye kontni tou kòmsi ki se de teknisyèn, eksetera. Bon, m eseye a chak fwa, men li pa toujou mache. Pa egzanp, gen Ruth, Ruth Vap, siman nou konnen, ki konn fè videyo, swa de sansibilizasyon oubyen de denonsyasyon, oubyen m pa konnen pou jis eksplike yon sitiyasyon, yon bagay kèlkonk, men li konn souvan reyaji sou sa k ap pase sou rezo a, ki ale a lankont de lit feminis lan, a sa medam yo ap reklame, mande, eksetera. M te konn reposte ti videyo sa yo sou paj Chemika BBF a un moment de la durée. Men, antouka, sa se premye sous de motivasyon an, se ke sa mwen te swete fè de Chemika BBF la, se tankou mwen wè, chak fwa m gon relansman, m tounen dèyè ankò, e sa yon ti kras dekourajan. Dezyèm sous de demotivasyon an, se ke. Se ke, bon, li yon ti jan lye avèk premye an. Sèt, m te kòmanse avèk vlog kòm yon obi, eksetera, m pran plezi ladan l. Men a un moment de la durée, je me dis, oubyen tu te dis, oubyen nenpòt moun ka di tèt li, ok, ban m pran poz. Èske depi lè m te kòmanse a, se la m rete? Èske m pa janm avanse? Ki. Pèsonèlman, jan m di a, mwen kòmanse depi septanm 2019. Septanm 2024 la, la ap fè konbyen tan? 5 an? 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, sa fè 5 an. Menm si m panse konn gen peryòd ki long, prè de 3 jiska 6 mwa, m pa poste ditou. Swa paske pwoblèm peyi, oubyen pwoblèm pèsonèl, pa egzanp, nan 2 moman dèy mwen yo. Wi, paske, jisteman, si nou konekte, n ap konnen, m pèdi tou 2 paran m, dikou, sa vin, e se pa t nan menm peryòd, men se nan yon tan ki pa twò lwen. Sitou, lè premye paran m nan te travèse a, m te pran yon long moman de poz. Sa te vin jwenn ankò, m te pèdi telefòn m te konn anrejistre ansanm avèk li a. Brèf, yon pakèt detay. Donk, dikou, lè m poze san m, epi m vle pran yon rekil, mwen di, ok, Mika, sa w ap fè? Mika BBF, kisa w ap fè? W ap kontinye oubyen w ap bay vag? E nou konnen pa gen anyen k fèt san lajan. San lajan. Finalman, mwen di tèt mwen, sèt bagay la ka yon obi, men si l se yon obi, menm si l se yon obi, gon fason pou m avanse avè l, pou m santi m ap evolye, m ap pwogrese. Men m pa santi sa, m pa santi l, e pou m ka evolye vre, fò m fè yon sòt de envestisman, envestisman de tan, denèji, fò m fè yon rekalkile pou m wè kote m ka aji plis, pou l ka avanse, eksetera. Ooh, bagay yo anpil epi m pa toujou wè kòman m ka fè sa. Donk dikou, m konn di, bon, sanble m ap jis bay vag. Sanble m ap jis fon poze. Twazyèm sous de demotivasyon an, mwen m kwè m pale de li deja, se ke pa gon stabilite vre. Pa gon stabilite. Pa egzanp, semèn pase, youn nan bagay ki pi dekouraje m, m pa fè videyo, jis konsa, ok, pa jis konsa non, e kouran nan zòn kote m rete a, te gate. Jis rete, pa gen kouran, e l pran tout semèn nan pou l resi ranje. E se nan semèn nan pou m te fè videyo a, pou m te travay montaj la, pou m te poste. Apre sa, e entènèt, kote m rete a, entènèt la pa toujou mache. E pa gen aktivite vre, kòmsi mwen pa pran lari pou mwen ta soti, pandan m soti a pou m upload videyo a. Sa vle di, fòk mwen ta soti espesifikman pou mwen al upload yon videyo. So, bagay sa yo pote m nan tèt, konprann, epi m di, èske sa vo vrèman lapèn pou m kontinye? Et c'est là la grande question. And yes, ça vaut la peine que je continue parce que c'est quelque chose qui m'aide à m'épanouir. M vrèman pran plezi nan sa. M pran plezi nan sa. Ni nan kanpe dèyè telefòn mwen pou m pale, ni nan fè montaj la. E lè m ap pale de yon sijè patikilye oubyen yon sijè espesifik, pa egzanp, pandan tout mwa mas la la, m sot fè videyo sou feminis. Sa vle di m pran tan m, pran san m pou m fè rechèch, pou m prepare, pou m ekri sa m pral di yo. Mwen vrèman pran plezi nan sa. Epi m di, yes, poukisa pou m pa kontinye? Et je pense que cette année, c'est la dernière année où je vais vraiment me dire, Mika, voilà ce qu'on va faire. Èske espesifikman mwen ap rete antanke Michaelle Charles, créatrice de contenu, Mika BBF, créatrice de contenu, epi l ap rete yon bagay pèsonèl, menm si m ka toujou envite lòt moun chita pale ansanm avèk yo, oubyen je vais faire une plateforme pour de vrai. Mais je pense que ce qui serait le mieux pour moi par rapport à mes moyens, par rapport à mes conditions, c'est de rester en tant qu'individu, ok? E m panse se sa l pral ye. Mèsi nou tout ki la depi septanm 2019, ki toujou gade, ki toujou, nou konprann ke je suis émotionnée. Vrèman, paske pandan semèn nan, mwen tonbe sou yon chèn, m ap ekri l pou nou, men se non moun nan. Li se yon fransèz, li rele Manon, j'adore ses contenus. Epi, mwen wè videyo ki la depi 2 ou 3 ans, avèk videyo ki la depi 1 mwa, 2 mwa. Je vois le progrès de la meuf là. Vous comprenez? Epi, il y a Sally aussi. Sally maintenant, elle n'est plus une simple youtubeuse. Li pa sèlman, oubyen li pa yon senp créatrice de contenu. La meuf là, tu as vu son progrès. E sa fè m panse a peyi kote m ye a tou. Je suis sûre que, ok, je ne suis pas sûre au point de mettre ma main oubyen mes mains au feu. Mais je suis sûre que si m te nan yon lòt kote, kòmsi kote pa egzanp, si m te nan yon lòt kote, malgre sitiyasyon pèsonèl ki rive nan lavi m, si omwen anviwònman fizik mwen, anviwònman jewografik mwen te gen yon stabilite, je ne serais pas là en train de vous faire une vidéo où je me plains. Non, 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 non. Bref, antouka, ce n'est pas que je me plains, men m te di tèt mwen, olye pou m pa fè videyo ditou, pito m pataje kòmsi emosyon sa ansanm avèk nou. Et je suis contente, je suis contente de voir que maintenant mes vidéos font au moins 50 vues, au moins 50 vues. M panse nan 10 dènye videyo m poste yo. Je sais pas, mais je pense que mwen yon lòt etap nan lavi m. Antouka, sou rezo yo, mwen chwazi rele tèt mwen peyi. Donk, rete konekte ansanm avèk mwen Instagram, X, TikTok, aktyèlman la, sou TikTok mwen ye. Donk, yes, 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 bye bye. M pa konnen non, m ap fè efò chak semèn kanmenm pou m poste yon ti videyo, menm si, ant parantèz, se plenyen m ap vin plenyen. Men kanmenm, se emosyon m ap pataje ansanm avèk nou, se pa plenyen, m di sa ankò. Epi, lide m ap pataje, paske j'adore réfléchir, m toujou gen lide, oubyen m ap fè yon kòmantè sou yon bagay kèlkonk. Pa egzanp, semèn sa, sou X, te gen yon koze 3 sou 10. J'ai très envie de faire une vidéo sur cette question de 3 sou 10. Oh oui, lè fanm nan se yon 3 sou 10, men li. li dous, ou pa ka kite l ale konsa. Lè l 103 sou 10, ou pa mache men nan men avè l nan lari, ou pa mennen l al pran moto. Brèf, brèf, babay! Mwa, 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 mwa.